Zanmi m yo, bonjou, bonswa, nouvèl pa chay men m pa ka pote l pou kò m. Zen Katye ap entwodui yon lòt seri zen tou nèf ki rele Big Ex. Se yon cho ki pote pou nou istwa reyèl fanm a gason ki separe oubyen ki divòse. Zen Katye ap lage l pou nou san filtè, pa rate randevou sa yo, vini griyen dan nou. Jodi a nou gen yon cho ki vrèman spesyal. Men avan ke m kòmanse avèk cho a, kite m pran yon ti tan pou mwen kapab salye epi remèsye 2 envite nou yo. Madam nan li reponn o non de Gilbrette e mesye a li menm li rele mesye Saint Luckner. N ap pwofite salye kòmandant nou ki se Sucette ki ap asire sekirite cho a pou nou jodi a. N ap salye tou nou tout ki nan asistans lan, avèk tout moun ki anliy ki ap gade cho a nan moman sa. Mwen swete nou tout byenveni. Pou nou kòmanse, m ap mande avèk madam Gilbrette pou li kapab jire ke l ap di tout verite. Jis avan ke m jire, m ap di nou tout bonjou. E jodi a, kè mwen kontan anpil paske se yon opòtinite pou mwen. Te gen lontan ke m t ap chache sa, pou m te ka degaje konsyans mwen. Se sa k fè, jodi a m ap jire pou m ban nou tout verite. Bonjou mesye dam! Labib deklare tout moun k ap bay manti, ya va kondane, men sila yo ki chwazi bay verite, yo va sove nanm yo. Mwen jire ke m ap bay tout verite. Mèsi anpil mesye dam. Kounye a la, m ap mande avèk kòmandant Sucette pou li kapab raple mesye dam yo tout prensip ki gouvène cho sa a. Bonjou mesye dam. M ap di mèsi a madam Choline ki ban mwen privilèj sa a pou mwen kapab raple nou tout prensip ki gouvène cho sa a. Mesye dam, kite mwen di nou ke nan cho sa a pa dwe gen vyolans. Ni vyolans fizik, ni vyolans vèbal. Paske lalwa gen pwovizyon ki pèmèt ke mwen kapab arete epi trennen devan lajistis kèlkeswa moun ki fè vyolans sou yon lòt. M swete ke nou konprann sa e ke nou aji an konsekans. Deja, m ap swete nou yon trè bòn patisipasyon nan cho sa jodi a. Mèsi anpil kòmandan Sucette. Nou mèt chita wi mesye dam. Mete nou alèz. Fè kòmsi se te lakay nou nou te ye. Men sèlman, piga fè dezòd. Madam Gilbrette, èske w kapab di nou konbyen ane maryaj ou te rive viv avèk mesye Saint-Luckner? E kisa ki ta koz ke nou rive separe? Mèsi anpil madam. Mwen pral ban nou tout verite. Avèk mesye Saint-Luckner anba anpil fòse, anpil fòse wi, m arive viv 1 an maryaj. Men 1 an maryaj sa, se pa yon 1 an maryaj tout bon vre non. Kite m eksplike nou, nou pa mande m koze, ban m ban nou koze. Mesye Saint-Luckner gen yon prensip, depi l fè 5 è di maten fòk li souke w. Fòk ou leve pou fè yon kil ke yo rele kil fanmi. Epi, se aprè kil sa lè l fin priye, kounye a mwen menm pou m tou pwofite al prepare manje maten. Kounye a la lè manje a prepare, nou pral chita sou tab la kounye a pou nou manje. Se a se moman la li rekòmanse yon lòt priyè ki ka dire apeprè 15 minit ankò. Epi, lè nou fin manje, kounye a se ta moman pou nou ta rilaks nou. O o, se moman sa mesye Senliknè gentan antre nan douch li benyen li mete rad sou li, kounye a pou l kouri legliz la pou l al prepare pwogram pou reyinyon lèswa. Lè l resi tounen an, lè sa mwen menm antretan m ap prepare manje pou m kite pou li. Kounye a la, li vini, li benyen, epi sa w tande a, li monte tab la, on lòt priyè 15 minit ankò, epi nou kòmanse manje. Men, nan moman sa yo fò m di w, manje a se pa desann li ta desann nan vant mwen non. Men m ap eseye fòse l desann kanmenm paske m konnen fòk mwen manje pou m ka viv. Dayè, gen anpil lòt manje ke m te swete manje, m pa menm gen chans menm paske mesye Senliknè, li twò okipe pa aktivite legliz. Kounye a la menm, lè l pral fè sizè, se lè a pral rekòmanse yon lòt priyè ankò, fwa sa priyè sa toujou pi long. Li dire apeprè inèdtan. Oke, jiske la, M pa ka gen okenn pwoblèm non, si m konnen annapre t ap gen yon lòt aktivite ki t ap plis sanble avèk aktivite moun marye. O o! Bon, kounye a la se lè sa pou mesye Senliknè al chita sou biwo l pou l pran bib li kounye a pou l ap fè lekti biblik. Men mwen menm mwen pa t janm panse ke m te marye avèk yon pastè. Epi nonplis tou, mwen pa ret kwè ke se konsa pastè yo viv avèk madanm yo non. Gen lè levanjil pa mesye Senliknè a se yon levanjil spesyal. Oke, ban m kèlke minit madam Jilbrèt, jan bagay la ye la, m oblije tande de son klòch yo. Paske m pa ta rete kwè ke jan w ap pale a se ta konsa pou bagay la ta ye vre. Mesye Senliknè, èske w panse ke sa madam Jilbrèt ap di yo se verite? Se pa manti l ap fè sou ou? Men tande non madam, jiske la, m pa wè rezon non pou Jilbrèt te oblije pati kite kay la. Paske se Labib wi ki di ma maison sera appelée une maison de prière. Men tande non mesye Senliknè, mwen menm mwen pa twò fò nan Labib non. Mwen ta renmen konnen lè Bib la di ma maison sera appelée une maison de prière la, èske li vle fè referans avèk chapèl la, kote fidèl yo reyini pou yo adore a, oubyen èske se lakay ou a kote w marye w ap viv ansanm avèk madanm ou an? Ou kapab eklèsi m on ti kras sou sa? Bèl kesyon madam, bèl kesyon. M felisite w pou kesyon sa madam. Oke madam, nan sans sa m te ka dakò avè w wi, ke mezon sa fè referans a chapèl la kote fidèl yo adore a. Men madam, imajine ke tout lasent jounen, Jilbrèt rete lakay la avèk yon seri de ti kal bagay sou li ki ap fè Lesentespri fache. Ou panse ke se pa anpil lapriyè ki pou chase movezespri sa nan kay la? Kwele kwe kwe, kote m pran la? Hehe, m pa ka ri non. M dakò avèk ou wi mesye Senliknè. Men kite m di w non, sèl erè w fè, pandan ke w al priye legliz la ou menm, ou te dwe rele yon lòt frè pou vin priye avèk dam nan nan kay la, konsa movèzespri a ta chase pi vit. Bon mesye dam, m oblije mete yon fen avèk cho a wi. M swete ke nou tout konprann sitiyasyon ki te poze jodi a. M ap di nou tout mèsi paske nou te vini patisipe nan cho sa. E m ap remèsye trè spesyalman Madam Gilbreth avèk Mesye Saint-Luckner ki te rann cho sa posib jodi a. Mèsi Kòmandant Sucette, nou espere ke yon pwochèn fwa nou tout ap la pou nou vin asiste a yon lòt cho ankò. A ou menm ki t ap gade cho sa, si w ta renmen sipòte nou, men kòman w kapab fè sa. Lè ou fin abòne, like videyo a, epi kite yon ti kòmantè pou w kapab ede kominote a fè fas a jan de pwoblèm sa yo. N ap di ou mèsi paske w te gade Zen Katye. Babay!